Salut mes amours, kòman nou ye? Jodi a mwen vin avèk yon bèl ti videyo pou nou. Kòm nou ka remake, nou wè depi telefòn mwen kenbe nan men m soti pale, m pral fè ansanm avè nou, m pap fè anpil pale. Nou konn sa deja. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, sa w ap tann pou abòne a chanèl la? Abòne a chanèl la, ou pap regrèt. E m ap di mèsi deja avèk moun ki pral abòne kounya. E ou menm ki la deja avè m depi okòmansman, m ap toujou di w mèsi, paske san nou menm, chanèl la pa t ap ka grandi. Ok, kisa m vin fè la? Yon ti pale tou piti. Ti videyo a, kisa l ye? Gen yon pakèt moun ki chita, ki pran plezi yo, k ap gade, k ap fè yon pakèt vye videyo sou moun, sou koup ki gen pwoblèm sou YouTube. M kwè m te fè yon videyo deja pou m di nou ke YouTuber yo, yo pa moutre nou tout bagay nan vi yo. YouTuber yo pap janm dakò pou yo vin devan yon kamera pou y ap joure, pou y ap pale lèd, y ap toujou vle se lanmou, y ap toujou vle se karès, pou yo wè w, pou yo moutre w yon bagay ki byen de yo, yo pap janm moutre w yon bagay ki lèd. Yo pap janm moutre w yon bagay ki lèd. Gen yon pakèt moun, yon pakèt koup sou YouTube lan, se pa bon yo bon, ou pap janm konnen sa ki mal ki pase lakay yo vrèman, ou pap janm konnen, ou pap janm konnen. Gen yon pakèt moun k ap pale, k ap pale Katy mal, k ap pale Widy mal, yo antre nan bagay moun yo, pale bagay, joure. M pa wè poukisa. Poukisa w ap joure pou Katy? Poukisa w ap joure pou Widy? Ou pa konn vrè pwoblèm nan. Ou pa konn poukisa moun yo gen pwoblèm nan. Ou pa konn sa k fè yo gen pwoblèm nan. Poukisa w ap ri nan malè moun? Sa m pral di la, m pa konn si gen moun k ap wè sa m di an si l bon. M pa wè rezon pou de moun sa yo chita ap fè videyo plis nèg la sitou. Sa madanm fè videyo li pa menm adrese ansanm avè w, li te jis ap reponn yon kesyon, ou menm w ap reponn, m pa, w ap reponn, ou gon pitit a moun nan, ou gon pitit a moun nan, sa k pou di w p ap tounen ansanm avè l, sa k pou di w videyo sa p ap rete pou pitit fi w la, pou pitit fi w la pou l wè sa w te konn di manman l, w ap blese fi a, fè fi a kriye chak jou, alò m pa, e pa pou, m pa pou pyès moun, m pa pou pyès moun. Bon si moun sa yo te ka tounen se pi byen kontan m pa ri nan malè moun paske mwen menm tou sa te ka rive m son fi parèy mwen nèg la tou li te ka yon frè m li te ka yon kouzen m li te ka fanmi m. Èske nou konn konbyen Katy a Widy gen sou YouTube? Alò m pa konn sa yo fè a. M pa ka jije yo, men jan ou pa konn konbyen moun ki gen pwoblèm sou YouTube lan. Yo gen dwa vle fè YouTube pou yo fè lajan, ou pa konn konbyen koup ki genyen. M pap jije, m pa di gen, m pa di tout koup yo kòmsi y ap moutre yon bagay ke yo pa sa, ki pa sa lakay yo. Konbyen genyen sou YouTube la? Nou pa konn konbyen ki konn nan goumen, nou pa konn konbyen ki konn nan joure. Moun nan montre w sa l vle, li montre w sa l vle. Alò m pa vle pou nan chita pou n ap fè moun yo, pou nou chita ap fè moun yo pale konsa. Se akoz de nou menm ki fè moun yo toujou ap fè videyo pou ap pale, pou ap voye madanm ap voye pwen sou mari, mouche ap voye pwen sou madanm. Si nou sispann poze kesyon, si nou sispann pa gade yo, kòmsi pa bay sa y ap fè yo regle anyen pou nou. M pa di nou pa gade yo, men sispann poze yo kesyon, èske sesi, èske w toujou a entèl. Sa regade w, sa pa regade w, sispann foure bouch nou nan relasyon moun. Gen de moun ki pran plezi yo fè moun kè lòt moun kontan. Ok, mari yo renmen sa, yo fè l pou mari yo. Mennaj yo renmen sa, yo fè l pou mennaj yo. E mwen menm, ou sipoze wè tèt ou dabò. E konsa m panse l. Ou sipoze wè tèt ou dabò avan w wè lòt moun nan. M pa di pou pa fè lòt moun nan byen, men fò w byen. Ou pa ka vle fè yon bagay pou w fè vou. Maryaj pa rans. Gen moun ki pran maryaj pou jwèt. Se yon ti fèt, ou pral fè gagòt, ou pral, kè w pral kontan, bagay. Epi aprè 2, 3 mwa, epi ou tande divòs. Sispann fè moun plezi avan nou fè tèt nou plezi. Sispann fè manman plezi, sispann fè papa w plezi, sispann fè fanm ou plezi. Paske manman w renmen nèg la, paske papa w renmen nèg la, ou menm ou pa renmen l, ou marye ansanm avè l. Tèt nou dabò, se konsa m konprann li. Se konsa m konprann li. Lè m fin wè tèt mwen m avè w. Se konsa l ye. Paske m pa pral nan yon relasyon, m pa pral nan yon bagay pou m al soufri. Tandiske depi anvan m te pran desizyon an m konnen l pa t ap bon pou mwen. M konnen se pou nèg la sèlman l t ap bon. M p ap fè l. M p ap fè l. Sa yo fè vin soufri. Paske afè divòs la se yon. Afè divòs sa, Bondye pa dakò bagay sa. Pou ap fè vou, pou ap divòse marye, divòse marye. Bagay sa pa bon. Ok mes amours, se ti konsèy sa yo m te pote pou nou jodi an. Sispann fè moun plezi anvan tèt nou fin fè tèt nou plezi. Aprè sa n a konnen si nou ka fè lòt moun plezi. Si l posib pou n fè lòt moun plezi, nou fè lòt moun plezi. Se sa l ye. Se sa l ye. Sispann fè bagay pou nou fè lòt moun plezi, pou nou fè kè lòt moun kontan pandan ke ou menm kè pa w ap dechire, pandan ke ou menm ou pral pase vi w avèk kè w, avèk yon regrè si w te konnen w pa t fè sesi, si w te konnen w pa t fè sela. Avan nou fè yon bagay, panse, depi lide nou di non, se non. Non. Ok mes amours, bye bye.